Semèn sa gen pwoblèm, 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 pwoblèm. E pa ti pwoblèm non k gen la. Mezanmi kòman nou ye? Kòman nou ye? Kote nou ye? Ayiti, fè m konnen w la. M konn nou m tande nouvèl yo. E Chili, tape kote w ye a. Kajo live, anti stress live. Mezanmi gen pwoblèm men nou pa ka tiye tèt nou. Destrese, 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 pa panike. Vin nan Kajo pito. Vin retire de twa stress avè m la. Mezanmi, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Semèn sa, se pa de pwoblèm ki pa genyen dan le mond. Ki pwoblèm ou konnen li ye? Ou panse se pwoblèm kowonaviris la? No! E pa kowonaviris la non, gen bagay ki pi rèd pase kowonaviris la wi. Sa w konnen k ap pase la semèn sa? Fè m konnen si nou tande m byen silvouplè. Pase avan yè m fè yon erè la, m pa t gen son. M pa t gen son the other day. Ok. E m pa t gen son. Rosita. Kajis, kòman nou ye mezanmi gen pwoblèm, gen pwoblèm e pa sèl kowonaviris non ki gen nan lari a gon pwoblèm ret nan kay sa son lòt viris li ye ankò gon viris ret anndan kay viris sa e pa blag li ye fèm konnen kote nou ye pa jis bonm love la fèm konnen kote nou ye tape kote nou ye a silvouplè paske gen anpil moun sa aprè live la yo di men kote yo te ye Philadelphia Delaware, m kòmanse konnen El Paso, Texas, Virginie Island, Montréal, Gatineau, Gatineau, e pa sa? E Massachusetts menm. Bon, m kòmanse Florida, m resi gon lòt kote k ap batay ak Florida ki se Massachusetts. Wi, ok, Liline. Ok, mèsi Liline. Ou tande m? Mezanmi, gon lòt bagay k ap pase. Se pa kowonaviris li ye, se afè ret nan kay la. Ret nan kay sa a, se semèn sa a la a, se pandan semèn sa yo la moun pral konn konsekans mari a fanm pou rezidans. Ottawa, Kanada, Ontario, Ottawa, Québec, m kòmanse konn kote sa yo byen. Se semèn sa a. Nèg ap konn sak rele mari a fanm pou rezidans kounya w lockdown avèk fi a anndan kay la. Yes Florida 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 toujou devan Montréal branche toujou fèm konnen moun ki Amérique du Nord yo Amérique du Sud yo moun ki Chili yo m konnen m gen moun Mexique fèm konnen kote nou ye trè enpòtan poum konn moun ki ap koutem tout kote Connecticut son lòt kote m gen anpil moun ankò Indiana, yon lòt kote ankò Kajo kòmanse gen moun. Donk, mezanmi, kontinye di m kote nou ye, mwen m ap kontinye retire strès pou nou. Semèn sa a, se semèn sa w ap peye afè vin avèk fi pou rezidans ou pa renmen fanm nan. Kounye a, men w lockdown avè l anndan yon kay. Sa fè w 4 jou, madanm ou pa al travay, ou pa al travay. Se semèn sa a la a. Se semèn sa bagay yo rèd. Pon moun ap konn konsekans. Ou leve w wè fi a. E a midi w wè fi a. Dezè w wè fi a bò kote w. Katrè fi a bò kote w. E uitè diswa fi a bò kote w. Lè w vire kò w nan nwit la, fi a bò kote w. Ou di kou manman, pou konbyen jou m nan pinisyon sa a? Anben se semèn sa a. Semèn sa a la ou pral resi peye. Al pran fanm pou rezidans, ou pral peye l. Paske ou konn sa k gen nan semèn nan? Semèn sa a. Ou gon fi deyò, nèg ki gen fi deyò yo. Ou gen fi deyò, ou pa ka sòti paske, e pou pa sòti k fè yo mete w lakay ou. Si w te ka sòti, ou te ka al travay, anben e lockdown li ye, tout moun se ret anndan kay, se ret a madanm ou. Kounye a, men fi deyò a k ap tèks ou, ou pa ka reponn. E telefòn ap sone, ou pa ka reponn. Lè madanm ou di konsa, cheri, men telefòn nan sone, ou di a, e telemarketing, moun k ap ranse, moun ki bezwen, moun k ap anmède m. Hey, ou ka reponn telefòn? Bon, gon nèg ki ekri m, li di m konsa, l al nan twalèt la, madanm ni vin kote li, li vin kote l frape pòt la, li di, wi cheri m nan twalèt, li di non, m vin pote papye pou ou. Ou konn se blag ki gen semèn sa? Semèn sa frè m nan, se lockdown, semèn sa se verite. Fanm ki t ap pede di konsa, oh, m ret nan kay la, ou konnen pou timoun yo. Pou timoun yo? Timoun yo t ap ret pou ou yo menm. Kounye a, men w nan kay la, avèk nèg la ou pa, ou m pa sipòte l. Kounye a men w ap sipòte l. Ou pa konn pou konbyen jou. Gade yon love. Sa se yon love down wi. Kounye a se yon love down. Kounye a love down anndan kay la. Ey, men yon lòt pwoblèm ki gen ankò. Transfè Ayiti pa ka ale semèn sa a. Ooy! Transfè down. E pa lockdown sèlman non. Transfè Ayiti down. Kounye a la, paske ou ta soti pou al nan Western Union nan, eskize mezanmi. Nou pa bwè dlo a blan non. Kajo pa bwè dlo blan. Dlo m, sa se bagay la k ladan l. Cheri ekri non bagay la mwen ankò. E bagay ki gen ti grenn ti grenn nan. Ekri non l. Dlo sa se bagay la m tranpe. M rache grenn nan depi 2 jou l ap tranpe. E a pòm kanèl la. M bwè yon galon dlo chak jou minimòm. Sa e dezyèm nan. Kounye a la, e Kounye a la, genyen fi k pral vin di w konsa, cheri vin kouche non. Kounye a w santi kò w grate w anvi soti, ou pa ka soti, kote w prale? Deyò a pa safe, kisa w pral fè? Cheri vini, vin kouche. E vin nou, e aswè a n ap fè on movie, on movie night. Movie night. Movie night, ou pa enterese, e li bezwen yon date sou kabann avè w, ou pa disponib. Telefòn nan ou pa ka ki, madanm ou pa ka bezwen pale avè w, nou nan kay la nou gen ti tan. Cheri ann pale non, pale sa w pral pale a fi a. Apre apre 10 minit pawòl ou te gentan fini pou madanm ou. Kounye a fò w jwenn pawòl pou di l, ou pa konn pou konbyen jou. Aah! Bon se blag. Kounye a la, ey, fi a gon bagay lap di w konsa, cheri, an nou, an nou, kòman yo rele sa? Cuddle. M pa konn, di l byen mwen, cuddle, m pa konnen, m pa konn kòman yo di bagay sa an anglè. Men sa k cuddle a, se lè moun nan kouche, ou kouche, epi moun nan rale kò li, epi l vin ploye kò l anba w. Bon m tou di nou sa medam, gason ayisyen pa konn fè bagay sa. Sa nou rele E e e Sa nou rele kòd a, gason ayisyen pa konn fè l. Wi, e gason ayisyen pa konn kòd. Sa vle di pou moun nan kouche epi pou nèg la pase. E pou nèg la pase men li, epi pou anyen lòt pap fèt. Jis kòd, m pa konn kòman yo rele l byen. Pou moun nan annik antre anba vant lòt la. Gason ayisyen pa fè bagay konsa. Gason ayisyen se tout ti vis li jwe, sekwe pèd. Gason ayisyen sekwe pèd. E tout ti vis, bounda, bounda sekwe pèd. E konsa gason ayisyen jwe. Gason ayisyen tout ti vis. Wi, pa gen bagay sa k rele cuddle wap vin wap vin di m konsa, oh cheri let's let's just cuddle. Lè sa vle di pou nou jis annik kouche epi epi pou pou moun nan kouche epi lòt la annik pase pase men sou li konsa epi pou epi anyen lòt pa Tout ti vis sekwe pèd e konsa gason ayisyen sekwe pèd e konsa. No, ayisyen, gason ayisyen pa konn bagay sa k rele cuddle a. M pa konnen kòman yo rele l la. Nou pa fè bagay konsa nou menm. Nou menm se tout ti vis. E, e, an mankan w, nou ranmase w. Pa gen bagay konsa. Nou pa konn bagay konsa. M ap bwè dlo. Donk, semèn sa moun antrave. Sa k pi rèd la, lè w soti w prale, fi a di w konsa, ou di kote w prale la, li di a m ap rive la nan famasi a, li di m prale tou. Fi a di l prale tou. Pwoblèm! Pwoblèm! Lajan transfè Ayiti pa ka ale. E men bagay la rive Ayiti, kounye a la, e nèg ki ou te konn, moun ou te konn voye foto pou li, se li k pou voye transfè pou ou. Kounye a men transfè pa ka vini, nèg la bloke anndan kay la, li pa ka reponn apèl, e chak kou telefòn li di a, on moun ki pa twonpe l de nimewo. Gade ti pwoblèm ki gen semèn sa a. Maladi sa, maladi sa bay pwoblèm, li bay pwoblèm, li bay pwoblèm anndan kay. Li bay pwoblèm. Transfè bloke, transfè bloke. Se pa blag non k gen la. Bon, mezanmi an nou serye. Kowonaviris la, pa gen anyen pi serye ki pou fè moun fou. Pran tèt nou, pran tèt nou, pran tèt nou, pa panike. E sa m vin di nou jodi a. E mwen menm, bon m di nou sa onètman, mwen trè desi de pèfòmans prezidan de la repiblik la, paske mwen panse nan yon pozisyon konsa, mwen t ap tann plis otè pou ke prezidan an pa t li menm ankò ap fè moun panike. Paske mwen m tande yon pati nan adrès a la nasyon an, si m te an Ayiti m t ap fè egzakteman sa tout moun ap fè a, fè tèt cho. Sa a se yon gwo maladrès ke l te fè yè swa la, e m swete ke gouvènman li menm li repran men l. Se pa la fin du monde. Kalme w, kalme w, kalme w. Junie, Junie t ap pede mande m pandan tout jounen an fè videyo sa a. Mezanmi kalme nou. Gen plis bwi ki fèt de kowonaviris la ke reyalite. E pa di m vin di w li pa danjre. Se pa di m vin di w ou pa ka mouri de li. Mwen vin di w ke pran san w, pran san w, pran san w, pa panike. Sa k pase kowonaviris la gen anpil enfòmasyon ki bay sou li. Nan kantite enfòmasyon ki bay sou li yo, vin fè tèlman gen kominikasyon ki fèt sou li, tèlman gen gwo peyi, paske se pa menm jan avèk lòt maladi ki te gen avan, tankou Ebola ki te kòmanse nan zòn Nijerya, nan zòn yon seri de kote, kote moun te krenn pou l pa rive nan gwo peyi yo. La l kòmanse nan premyè ekonomi mondyal la, Lachin. E li travèse nan youn nan lòt pi gwo destinasyon touristik ki gen dan lemonn ki se Litali. Li travèse Lafrans. Se Lafrans, Litali, Lespay, peyi sa yo pami peyi kote moun plis vizite dan lemonn. Lèzetazini ankò. Donk, depi yon bagay touche Lachin, tèlman gen relasyon ant Lachin avèk Etazini, tout moun konnen youn nan next destinasyon yo se Etazini. Donk, kowonaviris la vin fè pi gwo bri ke tout lòt bagay ki pase deja. Mwen vin di w pa panike, pran san w, pran tèt ou. M pa di w maladi a pa grav, men gen anpil enfòmasyon ki bay sou li ki vin fè ke gen yon panik. Pran san w, pa panike, planifye pito. Sonje sa m te di deja. Avan mwen di w sa m ap di w la, bon m ba w chif sou kowonaviris la. Chif sa yo m pran yo avan m antre nan live la. M antre nan live la a 7 è di swa le 20 mars. Chif sa yo valab pou 20 mars 7 è di swa. Gen 255 052 ka ki repere dan le mond. 255 000 o total. Genyen 11 000 ka lanmò dan le mond. Genyen 87 370 ka de gerizon. Sa vle di, sou 225, fè kalkil la konsa, sou 220, sou chak 225 ka, ann di sou 225 ka, gen 87 moun ki geri. Genyen 11 000 moun ki mouri. M pa di 11 000 moun nan dwe mouri, men m pral moutre w ke gen maladi ki pase deja ki pi grav ke sa. Men a la sèl diferans, yo pa t ap touche de gwo, gwo peyi dabò. M pral moutre w sa pi devan. Etazini sèlman pou tout peyi sa a gen 16 638 ka. M pou son 16. 16 638 ka. Gen 216 ka lanmò Ozetazini. Men ou konnen on ka lanmò Ozetazini li vo 1000 ka lanmò nan on pakèt peyi. E pa ke moun Ozetazini an vo plis non. Men kòm se Lèzetazini ke on ka lanmò rive, ebyen se Lèzetazini ki li menm deside ki valè moun sa a genyen. Men prèske chak jou, 216 moun mouri, swa nan yon tren, swa nan yon masak ki fèt an Afrik, swa nan lòt pwoblèm ki genyen an Ayiti oubyen nan lòt ti peyi. M p ap minimize ka on moun ki mouri. Sa mwen m ap di w, gen yon pakèt bagay ki ap fèt toupatou dan lemond ki pi grav ke sa. Sa pa vle di ke kowonaviris la pa grav, sa pa vle di ke l p ap touye w, ou gen pou fè atansyon men ou gen pou pa panike. Pa okipe moun k ap fè tèt ou cho. Bon nouvèl la, men bon chif la, 87 000 moun geri de kowonaviris la. Sou 225 000. Sa vle di ke se yon bagay ki li menm revèsib. Se yon bagay ke lè w desann ladan l ou ka remoute pant la. Kisa k pral fè diferans la pou remoute pant la? Se kijan sistèm ou ye. Gen yon seri de pwoblèm ou genyen lè w obèz. Moun ki twò gwo yo, lè w obèz, lè w gen pwoblèm kè, lè w gentan fè maladi respirasyon, lè w gentan gen pwoblèm bwonch, lè w gen yon seri de pwoblèm deja, ebyen maladi a plis li jwenn ou fèb, plis li frape w fò. Pran san nou mezanmi, pran san nou pa panike, planifye pito. Kounye a, ban m moutre w ke an Ayiti, sonje m sot pale w de 250 mil, 255 mil ka ki genyen jiska prezan, konbyen ka lanmò? 11 mil ka lanmò. Kolera an Ayiti fè ant 80 mil e 300 mil, sa depan de moun k ap bay chif la. Kolera an Ayiti tiye plis ke 80 mil moun deja, for sure. Gen moun ki di 200, gen moun ki di 150, yo di ant 80 e 300 mil an 8 an. Gen yon bagay yo rele SRAS, ki li menm te fè 2 ka de lanmò. Men sa k enpòtan pou konprann nan kowonaviris la, gen yon bagay yo rele to de mòtalite. Sa vle di, sou chak 100 moun, konbyen moun ki mouri? Pou kole, pou SRAS la, to de mòtalite a te 9,7 pousan. Pou Ebola an Afrik, se te 50 pousan to de mòtalite a te. Sa vle di, sou chak 100 moun ki te gen Ebola, lè Ebola te pati, 50 te mouri ladan l. Ebola pase, sa a tou l ap pase. To de mòtalite ki te gen nan lapès, lè te gen lapès, se te 60 pousan. Sa vle di lè te gen lapès, sou 100 moun ki te genyen, 60 te mouri. Konbyen ou konnen k mouri lè te gen, lè nan kowonaviris la? 3,3 pousan. Sa vle di sou chak 100 moun ki gen maladi kowonaviris la, Wi Blondine mezanmi e pou ou m vin fè live sa. Sou chak 100 moun ki gen kowonaviris la se 3 moun ki mouri. Sa pa vle di pou pa fè atansyon. Sa pa vle di pou pa pran prekosyon. Sa pa vle di l pa ka touye w. Men gen yon bagay pou konprann. Se yon ansyen jounalis, pou moun ki pa konnen m. Se yon ansyen jounalis ki ap pale avè w la. Fè trè atansyon avèk medya. M fè 20 tan kòm jounalis. Mwen konn djòb medya byen. Mwen konn kilè medya chwazi on angle, kilè medya chwazi on ang nan on sijè. Ang ki pozitif ki se 87 pousan, 87 mil moun ki geri a, medya yo p ap ensiste sou li. Medya yo ap ensiste sou kantite ka ki double nan New Jersey, nan New York, paske sa yo fè sansasyon. Sansasyon fè moun pè, sansasyon fè moun rete devan televizyon, sansasyon fè moun fè foli, sansasyon fè moun fè jounal vann, sansasyon fè moun gade live e lè tèl medya live, lè tèl bagay e sou YouTube, sansasyon, fè trè atansyon avèk sansasyonalis. Se yon jounalis 20 tan, m gen prèske 25 an kòm jounalis. Mwen konn trè byen sa m ap di w la. Fè atansyon avèk sansasyonalis. M kwè e menm jan yo di l an anglè, donk e moun ki pale anglè sèlman yo ap konprann mwen trè byen. Fè trè atansyon avèk sansasyon. Se yon jounalis k ap pale avè w la. Mwen konn kisa pou m di pou m fè moun pè, mwen konn kisa pou m di pou m fè moun anvi tande m, mwen konn kisa pou m di pou moun se jounal mwen an sèlman pou yo tande. Mwen konn bagay la, se menm jan l fèt an Ayiti, se menm jan l fèt nan tout peyi. Enfòmasyon pozitiv la, se ke Lachin jodi a la, yo poko di ke li remoute pant la, men Lachin sanble kontwole kowonaviris la. Lachin te mete an karantèn on zòn nèt ki gen plis ke 40 milyon moun ki t ap viv ladan l. Aktyèlman, Lachin pa prèske gen nouvo ka kowonaviris ankò k ap moute. Lachin tèlman alèz ke l al ede lòt peyi k genyen l. Medya pa tèlman ap bay moun lapawòl k ap di men kisa k trete kowonaviris la. Medya pa tèlman bay lapawòl sou sa. Se sa k fè, al pran lòt enfòmasyon ki pa soti nan medya. Aktyèlman la gon pakèt enfòmasyon ki ap soti. Mwen pral fè tout nèt! Depi se remèd yo bay pou kowonaviris la, m ap fè tout nèt! Bon m pito mouri nan fè remèd. Yo di m lalwa. Demen si Dye vle m pral achte pat rakèt lalwa m nan. M pa konn pou ou, men mwen menm m pa pale met la, m pale m aji. M aji, m fè aksyon, m vle di, e pa maji non. Demen si Dye vle m pral achte pat lalwa pa m. Sa doktè a di a, m ap fè l. Gon lòt afriken ti yo sot voye videyo a ban mwen, m ap fè l. Gon jamayiken, Marlène Thomas Felix e Marlène Felix e Quincy voye bon mwen nan nwit la. Jamayiken an moutre kòman pou pran po zoranj, ou pran po sitwon oubyen ou pran zonyon, ou mete l nan dlo, mete l sou fou a, epi ou kite vapè a, epi ou pran tèt ou mete l sou fou a, pou vapè a antre nan nen w. M ap Frenk fè l. Kounye a moun ki an Ayiti. Mwen konn ki pwoblèm ki genyen avèk viris la an Ayiti. Gen yon pwoblèm, peyi a pa òganize. Alò moun ki pa abitye avè m yo, moun ki konnen m yo konnen dwèt sa a sa l vle di. Moun ki konnen m yo konn kisa dwèt sa a ye. M pa wont li. Donk, si nou fèk wè dwèt mwen, konnen ke dwèt mwen te kase, donk m p ap kache l. Moun ki pa abitye avè m, moun ki abitye avè m, k ap swiv mwen lontan konnen kisa dwèt sa ye. Ok. An Ayiti gen yon pwoblèm òganizasyon. Sa vle di, daprè, m pral ba nou egzanp yo talè, transpò pa òganize, legliz chaje moun, mache pa gen pwòpte, epi moun sou moun, depi bagay sa tonbe nan foul, ebyen l ap gaye nan foul la. Sa se danje ki gen an Ayiti a. Dezyèm danje ki gen an Ayiti a, se ke Leta pa gen ren pou li kapab jere popilasyon an. Leta pa kapab. Leta pa menm gen mwayen pou l peye polisye yo. Pa konte sou Leta. Pa konte sou sistèm peyi a k pral òganize l. Twò ta, peyi a pa ka òganize ankò. Pou kowona, l p ap gentan òganize. M pa konn pou demen si Dye ve. Pou kowona a, peyi a p ap gentan òganize. Transpò pa òganize. Se youn nan pi gwo pwoblèm peyi a. Transpò pa òganize. Anplwaye Leta pa touche. Mwen menm, nou sonje m te gen ti sè m nan ki t ap akouche. Rele m rele, rele pou m jwenn yon anbilans ki pou vin chache l. Sa vle di sistèm sante a pa egziste. Leta pa gen sipò. Leta pa gen ren. Men youn nan pi gwo danje yo ankò. Tout peyi ki se vwazinaj ki konn vin ede Ayiti yo, yo tout okipe ap jere pwoblèm lakay yo. Sa vle di nou pa ka konte sou Lèzetazini, sou Lafrans, sou Kanada. Premye minis fransè a, kanadyen ap pale, l di madanm li gen kowonaviris la. Sa vle di, sou yon sèl moun ke nou ka konte apre Bondye, se sou tèt nou. M ap di, mezanmi, nou konnen jan m renmen nou. M an Ayiti m gen grann mwen, m gen pitit sè m nan, m gen pitit kouzin mwen, jiska grann mwen. Tout trèy fanmi m se an Ayiti y ap viv. Pou m onèt avè nou, mwen k premye dyaspora nan fanmi m. M pa gen pèsonn deyò. Anfèt, m plen fanmi wi, men nan fanmi grann mwen, se mwen sèlman k deyò. Tout fanmi m an Ayiti. Men m p ap pale avè yo sèlman, m ap pale a nou tout, paske m konsidere nou tout fanmi m, nou tout renmen m. Nou tout te kriye avè m lè m t ap kriye. Nou tout te soufri avè m lè m t ap soufri, lè ti neve m nan te gen pwoblèm. Lè neve m nan pa t ka fèt, nou tout te ede m priye, e pou sa m vin jwenn nou. Men Poli, Poli cheri, bonswa, byenvini, m konnen l lannuit pou ou, ou vin gade frè w. E sa k fè nou wè Malgre tout moun strese, m oblije chache kote kouraj mwen ye pou m vin ba nou on ti anti-strès. Men m vini tou pou m vin pale avè nou, pou m di nou, pa konte sou Leta ayisyen, konte sou tèt ou. Kisa yo di pou fè? M ap li pou ou sa yo di pou nou fè ofisyèlman. Yo di konsa, yo di konsa lave men w tanzantan. Ou sot nan machin nan lave men w. Ou sot pran yon bagay nan mache a lave men w. Ou sot nan makèt lave men w. Kèlkeswa kote w soti, kote w an kontak a moun lave men w. Pa touche zye w, pa touche nen w, pa touche bouch ou. Yo di rete a 6 pye de tout moun. Mezanmi men sa k 6 pye a. Kounye a e konsa m pral mache. Ou wè nan lari a men kòman m pral mache. Kajo tou gon mèt nan men l. Depi yon moun ap parèt sou mwen, m di, Eyy! Fon ti tann. M pral rale 6 pye a. Ou wè? Ou wè? Men 6 pye. Men 6 pye wi. Men distans pou yon moun kanpe de ou. Nou pa pran. Men distans pou yon moun kanpe de ou. Men longè pou yon moun kanpe de ou. Piga moun pwoche ou. Gade ey. Men distans wi, gade depi yon moun parèt. Te gon bagay la te konn ap teke Ayiti yo rele bon e bay sipa. Fò bay moun nan sipa. Sipa se si sipa abit la te konn jwe foutbòl la, ebyen menm jan ou pral bay moun nan sipa. Sipa se lè w ap jwe foutbòl e e yo pral choute yon kou fran, ou bay sipa, sipa. Sa vle di si pye. Ebyen si pye sa ou pral mete moun nan. Menm longè ou wè w fouye yon tou lè w pral antere yon moun. Ou mete moun nan 6 pye sou tè. Se menm jan lè yon moun vin pou l pale avè w, ey, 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 ou di ey, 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 pran distans ou frè m. Ey, tout moun k ap gade m la, gade moun sou kote w la. Gade moun sou kote w la, di l ou kanpe twò pre m. Kounye a, gade moun sou kote w la. Gade moun sou kote w la, di ey, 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 ou twò pre m. E slogan an kounye a. Demay sou chenn ou. Depi yon moun ap vin kote w di ey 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 demay sou chenn ou. Non, si may. 6 may sou chenn ou kounye a. Depi yon moun ap rive pre w. Rale mèt ou. Mwen e sa k wè kounye a a mèt mwen m mache. Depi yon moun tou pre m, m rale m di ey. Ou wè longè m ye la? Ou konn a konbyen m ye la? Men 5. Men 5. Depi yon moun ap rive pi w, wè, m achte mèt la menm frè m nan. Depi yon moun vin ap pale avè m, ey, ey, ey! Gen moun nan tou gen boulèt li nan bouch li. Boulèt li tou nan bouch li. Li bezwen vin, pa rive pre m. M pa nan kole a moun. Gade moun sou kote w la. Gade moun sou kote w la, di l demay sou chenn ou. Gade moun sou kote w la, di l ey, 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 ey! Ou twò pre m. Fon ti rekil, bon m on ti bak. Gade moun sou kote w la, di l fon ti bak, fon ti bak. M ap tande w, m ap tande w kote w ye a, ou mèt rete, ou mèt rete, ou mèt fon ti bak, ou mèt pale. Pa vin pale. Paske gen moun nan boulèt li tou nan bouch li. Li vin nan lagè. Veye kò nou. Donk, yo di w rete a 6 pa de moun. Lòt sa yo di w ankò, si w santi w malad, si w santi w malad, rete lakay ou epi izole tèt ou. Si w poko ka al lopital pou yo fè tès pou ou, si w santi w malad, retire, izole tèt ou. Lè w ap touse, lè w ap touse, lè w ap estène, mete men w, mete men w, mete men w, mete men w konsa, estène konsa. Alò, lè yo di sentom yo, kisa sentom yo ye? Sentom yo se lafyèv, se tous, se pwoblèm e respirasyon an, ou santi kòmanse ap bese, epi ou santi w ap pèdi souf, epi ou gon doulè rèd nan lestomak ou, se youn ou lòt oubyen tout ansanm. Depi w wè sa yo, ou ka genyen l, premye sa w fè pwoteje moun ki sou kote w yo. M konn ayisyen mechan. Kou l wè l genyen l anvi yon lòt gen menm bagay la tou. Non. E se la a m ap pran on minit pou m ka serye. Paske m fè on videyo nan semèn nan, gon pil moun k ap pede tag mwen nan videyo Blondedy Ferdinand. M pa konn Blondedy Ferdinand men m gon bagay, on mizopwen m bezwen fè kounye a. Ban m di nou on bagay. Menm lè yon moun ènmi yon moun, menm lè yon moun ènmi yon moun achane, menm lè w nan lagè ak moun sa, gen yon prensip nan lagè ki di, lè moun nan atè, ou pa tire sou li. Ou pa tire sou li pandan l atè. Blag se blag, jwèt se jwèt. Bagay serye se bagay serye. Kèlkeswa moun ou ye a, ou mèt te rayi Blondedy Ferdinand. Li se yon manman 2 pitit ki kouche ki ap di konsa, kè l ap rache l paske yo voye l lakay li e l konnen lakay li, li gen 2 pitit li, li gen mari l e petèt li gen manman l, li gen lòt moun ankò. Li pè, pa pou li, men l pè pou l pa al pote maladi a bay fanmi l. Pou l jwenn mwayen pou ap griyen dan w nan sa, ebyen, fò w poze tèt ou kesyon ki moun ou menm ou ye. Anpil nan nou, se manman pitit nou ye. Nou gen pitit tou. Nou konn sa k rele kè rache a tou. Èske w konnen on manman Èske w konnen yon manman ta ka pran 100 nan venn li pou l mete nan venn yon timoun? Ou poko janm tande kote yon manman di li wè timoun nan ap soufri, epi li santi pou l ta byen fò l ta wè l ta ka pran doulè a nan men timoun nan pou l mete l nan kò pa l pou timoun nan kapab jwenn yon repo. Mezanmi, n ap jwe sou Facebook, jwèt se jwèt. Mwen nou konnen m se yon moun de prensip. Pa tag mwen nan video sa ankò. Pa tag mwen nan video sa ankò. Mwen pa fè jwèt sa yo ak moun. Tout moun se moun. Respekte moun. Respekte lè yon moun an difikilte. Respekte maladi. Respekte moun menm si moun nan pa byen avè w. Chak moun gen menm valè. Pa tag mwen nan rans sa ankò silvouplè. On moun kouche. l ap di ke petèt se sa l gen, l gen 7 jou yo di l al lakay li, e l krenn pou l pa al pote l bay pitit li. Si w jwenn yon jan ou ka ri de sa, ebyen, fò w poze tèt ou kesyon ki jan de moun ke w menm ou ye. Pa gen la, pa gen matyè pou yon moun ri. Jwèt se jwèt, sa a pa jwèt. Anpil nan nou se manman pitit nou ye, fè trè atansyon. M te vle fè mizopwen sa, m ap retounen nan blag la. M te vle fè mizopwen sa. E, sanble pito m tounen demen si Dye vle wi. Men, m gon bagay pou m di. Avan m ale, m p ap tounen demen si Dye vle. Ok, m te bliye ba nou ke Ayiti pase nan sal razwa deja. Ayiti pran kou deja. Ayiti pran yon seri de move tan deja ki fè moun mouri. Plis ke kantite moun ki gen mouri Ozetazini la. Kowona n ap jere l. M pa di lòt bagay yo pa grav non. M pa di kowona pa grav non. Bon, ou konnen mwen m te pi pè kolera ke kowona, ou pa ta fè yon ide de sa? Ou konn poukisa? Kolera se yon vomisman, dyare l ba ou. Si nan zòn ou ye a pa gen lopital, sa ale w prale, ale w prale, ale w prale wi. Kowonaviris la tèlman se yon maladi kòmsi ki respekte moun li ye. Li ba w yon tan yo rele sa yon peryòd denkibasyon. Kote li chita nan gòj ou, nan lestomak ou, avan l al desann e pou l vin nan bay ki ka ba w nemoni an. Ebyen, li ba w tan, li ba w jiska 3 jou, 4 jou, moun yo di, pou ke w kapab òganize w, pou mete l deyò. E, nou menm Ayisyen, m pa konn pou blan, men nou menm Ayisyen, sa k rele remèd la, sa k rele remèd la, nou menm Ayisyen, nou genyen l lakay nou, e n ap fè remèd. E pa Ayisyen nou ye? E pa Ayisyen nou ye? M pap vin di tout sa m gen m di nan live la non. E m pap di tout jodi a. M sere, m sere, m sere pou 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 yon lòt jou. Men men sa m ap di. E e an Ayiti, an 1842, te gen yon tranbleman de tè ki te gen yon radmare dèyè l ki te ravaje lavil Okap. Omwen 10,000 moun mouri jou sa a. Anfèt, pandan peryòd sa a. E, selon istoryen yo, se te apeprè 25 a 50 pousan popilasyon Okap la ki te mouri menm jou a. On sèl jou. On sèl semèn. La m ap pale w de 200 moun ki mouri Etazini, 11,000 moun ki mouri dan lemond. 10,000 moun mouri Okap Ayisyen. Lè sa a popilasyon Okap la pa t rive 25,000 moun alepòk. Nou leve, Okap se youn nan pi bèl kote pou moun ale kounye a. Nou leve, Ayisyen nou ye n abitye leve. An 1887, gen yon tranbleman de tè ki ravaje vil Pòdepè. Pòdepè rekanpe. Li gen pwoblèm pa l, men Pòdepè rekanpe. An 1952, gen yon tranbleman de tè ki ravaje Ansavo. Ansavo se youn nan pi bèl kote pou ale nan Nip la. Ayisyen nou ye sa ap pase tou. Bon, si e pat Bondye ki tap pwoteje nou kote nou ta ye nou menm Ayisyen. Nou tou fèt a kowonaviris nou wi. Ayiti gen kowonaviris, li pat gen kowonaviris men li gen kowonaviris li de fason natirèl wi. Peyi a pa gen estrikti. E sak fèm vin di w, pa fè tèt cho. Mwen konnen kòman peyi a ye. Son peyi anpil moun pwofite fè mache nwa. E pa Ayiti sèlman moun fè mache nwa. Aprann sa. Isit Ozetazini, gen mache nwa. Sèl diferans ki gen ant isit avèk avèk Ayiti, se ke isit, lè yo vin fè ankèt, yo konnen ke w moute pri bagay la, ebyen y ap fè w peye amann pou sa w fè a. An Ayiti, moun nan pwofite. Men m konprann moun nan, se sa l genyen an. Se yon rejim bannann moun nan genyen pou l vann, pou l viv. Ebyen l vann rejim bannann nan pou l ka manje, pou l ka achte lòt bagay ki vin chè tou. Donk, al chache yon ti kòb mete lakay ou si w gen. Nèg ou te konn voye foto kilòt pou li a rele l, di l konsa l ap pati angaje. E bagay serye m ap di w la a wi. Rele nèg la, menm si madanm li la, w pa bezwen konnen. Menm jan l te konn fè pou l te gade foto a lè madanm li te la, l ap degaje l chache yon jan pou l voye transfè a, paske l ap pati angaje. Moun ou voye Moun ou voye foto pou li se li k pou voye transfè pou ou. La pati angaje. Di l ou pa nan bagay konsa. Ou pa bezwen konn afè l, ou pa bezwen konn kòman l ap fè. Li e pa kounya pou l konnen l gen madanm. Di l degaje l, Gen pwoblèm voye transfè pou ou nan semèn nan oubyen fè pwovizyon met lakay ou. E pou sa, e pou sa, e pou sa ou tap, moun ou swe pou li e pou l chanje chemiz pou ou. Moun ou voye foto pou li e li pou voye transfè pou ou. Rele l di l konsa ou pa byen konn afè l. Ou pa byen konn afè l, ou pa bezwen, ou pa byen kite madanm ou ankò, ou pa ou jis bezwen pou l ede w, paske kounye a la ou bezwen l. E pou sa, e pou sa, e pou sa, e pou sa l la tou. Pase jodi a la, li pa ka e nan bon, e nan bon moman sèlman l te epi jodi a ou antrave epi, epi pa gen lajan epi kounye a li menm li chita dèyè l la Miami, li chita Boston, li chita New York epi li pa vle fè anyen. E rele nèg la, rele nèg, rele, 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 rele misye. Apre live la rele misye di l konsa ou pa byen, ou pa byen konn afè l. Ou pa byen konn afè l. Donk, men nou tande tout prekosyon yo pou moun pran. Men pi gwo prekosyon pou pran. Pi gwo prekosyon. Si w pa t tande anyen nan live la. Ban m tann de twa, ban m tann moun ki pa t ale, ki te ale yo tounen. Ok, men yo tounen. Si w pa t tande anyen m te di avan, tande sa. Pi gwo prekosyon pou pran nan kowonaviris la, men m pral di l kounye a la. Pi gwo prekosyon pou pran nan kowonaviris la, se pa rete bò moun negatif. Pa rete, e da bèl alcide. Pa rete bò moun negatif. Pa rete bò moun k ap fè tèt ou cho. Pa rete bò moun k ap bay manti sou bagay yo pa konnen. Pa rete bò moun k ap fè w fou, moun k ap fè w pè. Se pi gwo prekosyon ke w moun ka pran apre lave men nan kowonaviris la. Pa pran kontak. Depi w rele yon moun, woy, mezanmi pitit, woy, woy, e, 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 di ok, men cheri ma rele, na pale aprè, na pale aprè. Ou pa bezwen moun negatif semèn sa a. Pa pran kontak avèk moun ki ap fè w strese plis. Pa pran kontak ak moun k ap fè w pè. Pa pran kontak ak moun k ap fè w panike. Pa pran kontak ak moun k ap bay manti. O, men yo te di nan radyo, o, yo te rale manchèt sou moun, yo rache yon moun limonad, o, e yo fè tèl bagay. Mezanmi, men yo te di tèl kote. Ou te wè l, ou te tande sa, ki radyo ki te di sa? No, e yon moun mwen k di yo te di sa. Non, li menm se yon moun ki te di yo te di sa. Moun k ap fè tèt moun cho, pa rete bò kote yo. Pi gwo, pi gwo, pi gwo, pi gwo erè w ka fè pandan w nan kowonaviris la. Pran san w, demake w de moun negatif. Ou mèt bliye tout sa w tande m di la yo, sa a se li k pi enpòtan. Depi w wè yon moun ap fè tèt ou cho, di cheri w konn sa k pase? M a rele w aprè. Menm Jovenel, si w wè prezidan an pa ka repran men l pou l pale pi byen, pa tande l. Paske maladrès prezidan fè a l bezwen korije l. Nou bezwen on leta tèt frèt, on leta ki ap pran, ki ap fè bagay yo rapid, men fò tèt leta a frèt. Nou bezwen moun k ap dirije nou yo pou tèt yo frèt, pou yo pa pote panik lakay moun. Nou bezwen moun ki yo menm lidè yo pou yo kapab fè djòb yo, bay enfòmasyon yo. Mezanmi prèske mwatye moun ki gen maladi a refè. E nou menm Ayisyen, nou gon avantaj sou maladi a, sè ke maladi a pè chalè. Moun yo pa vle di nou sa, maladi a pè chalè. Sa pa vle di li pap tiye moun lè l nan zòn ki cho. Men, on moun ki kouche 15 minit sou do konsa nan yon solèy, an verite kowona pap ret anndan l fasil. On moun ki pran yon vapè, ki gen yon dlo sitwon, e li pran li pran kwòs sitwon, po sitwon, li pran po zoranj, li epilche l, li bagay li, li koupe l, li koupe l, li koupe yo, epi l mete l nan dlo a, dlo a bouyi, epi li mete, e si l vle l fè l a zonyon, l fè l a zonyon. E sa Jamayiken an t ap di. Li mete l, epi l parèt figi l sou bonm nan konsa, pou vapè a rale moute anndan l. An verite, Li antre nan sinus ou, li antre nan sistèm ou, chalè sa al retire tras bagay sa, n ap mete l deyò, sa Ayiti l ap rive, li rive nan towo bout li, e sa pou nou di. Paske pa gen anyen w ka di k ka fè l pa antre, l gentan antre deja. Pa gen anyen w ka fè l ka fè l pran avyon, se jere pou jere l. Corona se la pou pat la ou rive ou rive lakay ou kounya nou menm ayisyen nou pral mete w deyò avèk solèy e kòt kabann nou nou mete yo nan solèy mete rad ou nan solèy ou menm k ayiti mete rad ou nan solèy kite rad ou nan solèy pa tann rad anndan rad timoun yo kite yo kite yo pran solèy bagay sa pè solèy ou menm ou bezwen ou bezwen pran ti te cho rekòmanse fè sa granmoun yo te konn fè a pran ti te ti te cho. Ti te tyèd ou le maten, tanzantan, pa bwè dlo glase, pa bwè glas. Kenbe kò w pi cho, kenbe, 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 kenbe sistèm ou cho, bwè ti dlo, bwè ti dlo, bwè ti dlo tyèd ou, ou mete yon ti sèl. Gon bagay yo rele gagari. Ayisyen konn sa k rele gagari a. Mezanmi moun yo voye videyo a bay moun Ayiti pou mwen. Di yo fè gagari avèk yon ti baking soda. Kòman rele baking soda? Bikabonat. Tou piti, yon ti bikabonat. Yon ti sèl tou piti. Yon ti dlo tyèd. Ou. Nou konn sa k rele gagari. Mezanmi, wè m prèske bwè mwatye. Ou fè sa. E sa k rele gagari a. Paske vye bagay sa e la l al chita. Ou ka leve, ou menm ki Etazini, ou ka leve le maten, ou mete yon ti pense, ou mete yon ti pense bikabonak, ou mete yon ti kras sèl, apple cider, sa yo rele vinèg, apple cider vinegar. Yo vann li. Ou pran yon ti bagay konsa ou mete li, men li pa gen bon gou, e sa k fè m gon bagay yo rele, m gon apple cider gummy ke mwen menm mwen genyen, si w vle l m ka fè w jwenn li tou. Ebyen ou gagari, ou gagari l. Ebyen se yon pwoteksyon li ye. Lave men w, priye Bondye avan tout bagay. Epi we will be just fine. Sèl pwoblèm nèg ki avèk madanm yo nan kay ki pa ka soti a, e pa fòt mwen m pa gen anyen m ka di sou sa. Reziye w. Reziye w. Fanm ki avèk nèg, e pou timoun yo rete, oubyen ou pa vle moun pale w mal. Epi ou pa ka sipòte nèg la kounya sipòte l pandan 2 3 semèn. Ou pa menm konn se pa ou pa la pou mwa. Ou pa la pou mwa. Bagay ki rèd wi. Bon kounya si fanm nan, si fi a gen règ li menm. Si fi a gen règ li, fi e fi gon bagay yo fè anndan kay. Oh jezi. Si fi a gen règ li, epi l mete kotèks la sou li, epi l ap mache a kotèks la a kilòt anndan chanm nan. E bagay, w ap tounen al travay, w ap di zafè kowona, w ap tounen al travay menm jou a. Mezanmi, gòj m ap fè mal, m pa ka rete. Demen swa, m ap refè yon lòt live ankò, oubyen dimanch swa, m pa konnen, jou m fil li. E m ap, m ap, e m ap, m ap vin ba nou plezi toujou paske nou bezwen retire strès. Ok, e YouTube, Instagram pa lage menm videyo sa sou nou. Mèsi tout moun, rete safe, bwè dlo, pa bwè dlo glase, lave men w, rete lwen moun negatif, epi dezanfle pa lòk. Dezanfle lockdown tou ansanm avè m. Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la la, men towo a. Sa la frè m nan. Sa lockdown. Kote m pase, m pase avè l. Ay. Sa la m bouste. M gen sa disponib lakay mwen. Si w vle, m voye l ba ou. Annik inbox mwen aprè. E m ap envite nou, dènye anons, dènye sa m ap di. Tape www.dezanfle.com. Dezanfle, D-E-Z-A-N-F-L-E .com. Epi w ap wè ke Kajo mete website li kounye a k rele www.dezanfle.com. Kou live la fini ou mèt tcheke l. Mezanmi se t on plezi, eskize m si m blese yon moun men fò m te bay plezi a paske nou gen twòp strès e djòb mwen se vin retire de twa strès pou gen yon pakèt moun k ap mennen ki gen 200 mil moun k ap swiv yo, gen moun sou Instagram ki gen 200 300 mil moun. Lè bagay yo rèd e pa lè sa pou al kache, e pa lè sa pou al an vakans, se lè sa pou kanpe, pou vin defann moun ki renmen w yo. Se lè sa pou vin retire strès lakay moun ki strese yo. Se djòb sa w genyen, ou rele tèt ou imoris, ou rele tèt ou komedyen. Pandan popilasyon pa w la, follower w yo, moun ki renmen w yo, yo nan strès, se moman sa pou step out, se moman sa pou soti kote w te ye a, pou vini pou vin ba yo love la, pou vin di, pou vin ba yo de blag. Paske gen moun an Ayiti aktyèlman la, l pa ka dòmi. Li bezwen yon bagay pou retire yon strès pou li. Li jwenn ti live sa, li jwenn yon moun voye videyo a ba li gade, l ap pase yon bon sware, l ap griyen dan l kont li. L ap pran konsèy, l ap griyen dan l. Se sa w la pou fè. Jwe wòl lidè w. Pa al pran vakans, pa al kache, kanpe la. E pa moman pou ap fèmen tèt nou. E sa k fè mwen menm, m pa kouri dèyè follower men m renmen sa m genyen yo. Sa m genyen yo fidèl avè m e m fidèl avèk yo. Mwen renmen nou otan ke nou renmen m. Kontinye souri, lavi a di, men lavi a ap kontinye. Sa a tou l gen pou l pase, se slogan sa k gen deyò a m vin di nou sa. Sa gen pou l pase. 2020 p ap fini jan l kòmanse a. De twazyèm trimès 2020 an p ap menm jan avèk premye trimès la. Kwè m si nou vle. An nou rete pozitif. Evite rete bò kote moun negatif n ap kwaze pandan wikenn nan. Sa ka rive se mwen k pran avan nou, sa ka rive nou pran avan m, men an nou youn priye pou lòt, an nou pa pran plezi avèk moun ki genyen l. Paske gon Bondye nan syèl la, li gade si w ri on lòt moun ki li menm pran, ebyen pafwa lavi a konn gen revè ladan l. An nou priye youn pou lòt, an nou sipòte youn lòt. E moun ki sou moun yo, moun ki nan kòlèt yo, de may sou chenn ou. Ou tande? De may sou chenn ou. De may sou chenn ou. Babay mezanmi, pòte nou byen, bòn sware.